Ye, zanmi m, sa k pase? M apèn sot kote w la la vrèman, men m retounen rele w ankò, men m fè yon lòt panse, men. Sof ke m fè 5 mwa m pa travay, men. M fè 5 mwa m ap chèche, m ap al depoze CV, yo pa rele m, men. Sa w wè, men? Si w te gen nimewo telefòn chèf la, pase m nimewo telefòn chèf la, m ta rele chèf la jis pou m te ka wè èske l te ka repran m nan travay la ankò. Ou pa gen nimewo telefòn misye? Ah, enben pa gen pwoblèm. Men si w pa gen telefòn misye, lendi, lendi m ap fè tout mwayen posib pou m al nan travay la, se jis pou m te ka wè si m te ka wè misye devan. Sof ke m ap fè yon maraton avè w, il sifi ke m ap rive devan an, m ap rele w, ou menm w ap di misye gen yon moun k ap mande pou li deyò a, epi w al vin jwenn mwen, m ap pale avè l. Sof ke mèt la bagay la difisil pou mwen menn. Madanm, pitit Ayiti, menn ap kriye pou bagay, pa gen bras menn. Sof ke ou konnen fòk gon fason pou n ka bagay, men sof ke m ap balanse mwen. Ok, pa gen pwoblèm zanmi m. Respè, respè. Dakò. Mezanmi, alò pwoblèm ki gen Ayiti, men m ap rele fanmi yo m pa ka jwenn yo. Chak jou tande yon pwoblèm diferan. Y ap plede kidnape moun kit ou gen lajan ou pa gen lajan, mwen, moun ki deyò mezanmi pa ka anpè. Mwen fin fè travay mezanmi pou m al mande kouzin mwen èske l pa tande moun yo paske mwen m ap rele yo m pa ka jwenn yo bagay sa fè m dòmi m pa ka dòmi. Bon peyi sa menm kilè lap bon pou al wè fanmi mezanmi bagay la pa fèm byen ditou mezanmi tèt chaje. Oh kòman w ye la? Anfòm kouz, kòman w ye cheri? Ou gentan leve wi? M leve, m leve. Pitit on zen m vin ba w la. Manti. Ki zen l ye la? Pitit zen Stacy m vin ba w la pitit. Pitit chita pou nou kale pwa. Piga pwa ni cheni non. Bon pwa pitit. Sa k gen la? E pa pran jòf mèt la. E pa bagay serye w ap regle men w ap fè bagay sa. E pa bagay serye w ap regle w ap fè bagay sa. Misye genlè vle pran nimewo telefòn ou papa. Non a, foto sexy mèt la. Non, pa bagay serye men. Bon, mwen se pa bagay, se yon bagay serye w ap regle. Mete m ladann men. Foto sexy mèt la. Misye genlè vle pran kèk film pòno. Wè. Ou genlè wè. Non, non, m pa wè, m pa wè, e mwen ki di sa. Ey, mesye ban m di nou yon bagay mesye. Pitit, zen Stacy m vin ba w la. Banm zen an non pitit sa Stacy gen ou fè kèm sote wi. Kèw pa benyen sote, se pa non ki nan lari a pitit. Sal ye la dim nan. Ou pa konnen mari Stacy al travay, li kite Stacy lakay. Ou konnen lè lè mariw pati gen bagay pou fè kite lakay preparasyon. Twouve mari a menm te gentan gon sipsyon, Stacy ap twonpel avèk yon lòt patnè. Epi li pran pòz lal travay. Epi lal anbiskad kòl alantou. Oh oh. Stacy menm te gentan gen randevou avèk lòt patenè a. Ou serye? Nou pa wè sitiyasyon chanje mèt la. Bagay la dwòl nèt wi. Lontan bagay yo te pi fasil menn, nou te nan ti bwase alèz kounya la menn ou mèt chita la pa gen yon moun ki rele w monchè nan bwase mèt la. Bagay yo konplike. Bagay yo vin konplike nèt nan men nou menn. Nou pa wè sa pou nou fè menm. Gade sitiyasyon peyi sa yo la menn. Genlè mond lan fini mesye. E tout tan nèg ap pran laj, pwoblèm yo ap ogmante. Alèz monchè. Pwoblèm ap ogmante. Pa gen yon nèg ki ka fè pwogrè menm nan moman an la non apa. Ki pwogrè ou pral fè la menm? Bagay yo di, bagay yo di mèt la. Bagay bout fè nèt wi, bout fè wi baz. Kesyon pandemi sa mèt la bloke mezi aktivite, menm pa gen anbras menm non. A wè nou chita la, si nou te gen yon travay nou tap fè mèt la, se travay nou te ògàn nou ta fè. Mesye, nou ka kreye yon biznis antre nou. Ou te mande m kont? Men dim bagay la nan. M tande Stacy. Stacy. Jan mesye sa ap redi di mesye, jan mesye sa ap travay. Anben sèm, kote l gen chèn pa gen kou. Mesye a menm dòmi l pa gen non. Stacy la l pa fè anyen, sèlman abiye, soti, fè manje, Stacy pa fè anyen. Kounya pou l al fè yon travay konsa, li pa jwenn bagay la ase? E mwen menm k ap ba w zen pi gwo ou pa ka pran devan m. Ah! Ou pa k pran devan m. Fè m sezi pitit. Lè mesye a retounen, kisa w konnen mesye a jwenn anndan kay la ou menm? Ou di m se ou mande m kisa? Kisa l ye? Enben, kisa w panse yon fi a yon gason kapab ap fè lè y ap twonpe mari yo? Tankou madanm a mari wi. Men ki, gon lòt bagay ankò aprè sa? Ah kouz ou pa konn sa wap di a. Ebyen ret branche. Ou pa konn sa, Stacy pap fon bagay konsa. Li pa fon bagay konsa. Ou si sa? Wi. Mesye fòn kreye biznis sa mesye. Sak pase kouzen? Nou pa ka rete san pa fè anyen mèt la. Sak pase menm? Gad on tenten! Fanm nan m di w m te kwaze sou plas la. Bon m rele fanm nan nan telefòn, nou pale nòmal. Tout bagay planifye wi menn. M gentan bon nan fanm nan menn. M bon menn, pa janm enkyete w monchè. M bon nan fanm nan menn. M bon, m bon menn. Bon m di w, bon m gen randevou avè l m al lakay li. Te genlè gen mari, te genlè gen mari li. Kounya genlè mari a kite, genlè mari a kite, li kite mari a kite l. Misye genlè fou mèt la. Monchè, ou deja wè monchè nèg la, ou deja nèg la monchè se yon nèg tèt cho li ye menn. Ou wè sa m di w menn, e pa mwen ki pou te di sa, wè pafwa lavi a ka rann misye fou tou mèt la. Nèg. Mesye, kite m ba nou istwa, pou m bay ti fanm sa misye ap pale de li a. Mari ti fanm nan, genlè te kite fanm nan. Pa rapò mari fanm nan genlè pa t vle pran swen misye. A misye ap travay, genlè mari a, genlè lè l vini mari a ki oblije pou fè manje, pou fè yon seri de bagay. Mari a genlè kite. Enben misye pa ka, misye pa ka pale, misye pa ka pale fò konsa mèt la. Pandan mari a kite, genlè misye li menm, li jwenn kontak manzè oubyen jwenn manzè. Li genlè yo gade depi wè l ap di sa. Genlè manzè kite. Misye se yon nèg tèt cho. Mesye nou kraze baz tande. Misye moun tèt cho li ye. Paske mesye ban m di w yon bagay. Ou wè lavi a yon nèg ap viv la a, ou ka fou san w pa rann kont paske w twò pwoblèm mèt la. Yon nèg pa ka pale fò konsa menn. Ah, ou konnen kouzen, ou konnen, ou konnen nèg jènjan la menn, tout bagay ok menn. Sa vle di e deyò m ye la, nan lari m ye menn, nou pap ka pale menn. Tout bagay ok men je ping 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 ou bay pwoblèm non men ou sur ke sa dam nan dola. Gaton koze, bon fanm nan, fanm, fanm nan gentan voye, banm di w, banm di w byen, banm di w. Fanm nan gentan voye nimewo telefòn li ban mwen menn. Fanm nan voye nimewo telefòn li, m voye tout adrès mwen. E nan lari m ye monchè nou pap ka pale anpil menn. Kite m ale, m gen randevou katrè a fanm nan menn, m pral rankontre avèk li. Ou konprann? Monchè, lè m di w sa bèl ti bagay, bèl ti bagay, se mwah, bagay nòmal menn. Bagay nòmal. Enben nou pa gen pwoblèm kouzen, nou pa gen pwoblèm. N ap pale tande kouzen, n ap pale. Ok, kite m al jere dosye a. N ap pale. Se sa k fè w wè mesye pa fè medam yo konfyans lan wi. Ak rezon. Mesye a travay twò di. Ebyen se youn nan rezon ki fè w wè vye malere w la wè w genyen k ap redi, k ap goumen an la. Ou mèt wè l ap fè tout bagay men li gen yon dout. Chen an gen 4 pye l kouri l on sèl chemen. Nou menm fanm nou gen 2 pye nou pa ka kouri l on sèl chemen. Ebyen. Bagay la pa bon ditou el pa fèm byen jan mesye sa kounya kòman mesye sa pral pranl la. Mwen pati sezi m sezi Eske mesye a pap kitel lèl fin jwenn li eskel bal kou. Mesye a renmenl mesye a gon bagay tou mesye a renmenl anpil tou wi. Mesye a mèt renmenl men menm si yon gason renmen yon fi poul ta jwenn li konsa sou kabann li anndan kay nèg la anfème men gon mank de respè la tou. Kay lap peye a pitit. Nan kay li peye kabann li achte a gen yon mank de respè la tou. Ebyen lòt patnè a ki pi mal. Paske menm lè ou gen randevou avèk yon fi, e pa kay mari l pou ou ta sipoze ale pou w al konvenk li, w al panse de aksyon. Sa e frekan, sa e frekan li ye, frekan li ye. Mwen m sezi. Antouka, n ap swiv pou n tande sa k ap tonbe, si mesye a ap kite oubyen si lòt mesye a ap tou pran l, n ap swiv pou nou wè. Epi mwen menm, mwen menm, mwen mesye a, mwen m byen enterese.